Kèt! Genlè 2021 sa ap fini ankò mesye san m pa gen mennaj. Sa k pase la? Ah! Fò m rele sou kò m wi. Wouch! Gade yon nana. Depi sa vole m kase zèl li. M pap ba w manti. E demwazèl vini m pale. Men mwen wi jenòm, sa w ap di m? Talè, kòman mwen wi jenòm nan? Ban m di w, w ap pase, m rele w, m fè yon premye aksyon, ou pa ka fè yon dezyèm aksyon ou menm? O, mesye, ou pa menm konnen m ni an peti ni an peti, ou rele m, w ap di m konsa pou m pale avè w. Sa m pral di avè w? Kèt, m pa konprann. Lè yon gason rele nou, sa l di nou? Jan gason koze avè nou, ou pa ka koze avè m tou? Gade lè w, ou rele m epitou w ap di m pou koze ansanm avè w. Gade eta w, gade yon linèt nan zye l, ou sanble yon chwal, ou sanble yon moun ki avèg. Ou avèg? Ban m wè. Ou genlè avèg. Ou wè sa? Sa e prestans li ye. Kidonk, m sot lakay mwen la, m fin byen manje, bagay sa, m fin benyen, m vin kale yon ti frèch la. Ou konprann sa la, sa e Dexter, nèg ki ka fè plake pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Ye. Ou fin pale, m ka ale kounye a? Gade yon tenten. Yo di w fout koze avè m kounye a w ap di konsa ou ka ale. Gade mesye, kontwole dyòl ou lè w ap pale. Epi w ap rele fout sou mwen, e timoun ki ret devan pòt lakay ou w ap pale la? Padon, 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 pran tout sa k bon yo cheri. Eskize. Ban m di w, so, ou wè sa m di w la, sa vle di menn, m se yon moun ki bezwen yon moun bò kote m. Kidonk pase m gen anpil bèl kay, anpil machin, bagay sa yo. So, m santi m jwi yo twòp, se pou rezon sa ki fè m bezwen yon moun bò kote m. Kidonk, m bezwen yon moun tankou w nan vi m, fò w ka konprann mwen. Èske w konprann? Ou sanble a moun sa vre, ki gen anpil kay. Ou sanble a sa vre, depi sou jan w abiye a. Ok. Poko fin wè. An mwen lè. Kèt. Misye li menm, tout fanm ki vin sou katye a, li bezwen koze avè yo. M pa fè wè misye la. Pap kite misye bon sou mwen non. Pral blo l. Bonsoir. Salut. Mwen pa konn ou menm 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 menm. Bon m di w, ou fèk vini? Pardon? Èske ou fèk vini? Ou pa wè ak kiyès w ap pale la? Bon tankou ou menm. Ou pa wè nen nan figi w, ou fèk vini. On moun ki t ap rele w kite l la vin nan konvèsasyon avè l la. Misye wè la cheri. Misye se dènye tèt grenn vakabon ki gen sou katye a. M te wè sa. M wè l sanble avèk sa vre wi. Ou genlè pa wè nan je. Bon m di w pa wè, gad tèt misye pou w wè. Ou pa wè misye se tou nèg tou pi yon nèg ki fè sida? M wè l sanble avèk sa vre. Epi tou, on ti ou pa menm nan stil mwen. Oh! Yo baz, ban m di w yon bagay, ou konnen m? Yo, patizan, eskize wi men. M fè sa la pou chans men, m pa panse kòmsi si mwen te t ap fache nan eta sa la non men. Gad yon tenten mesye. Eskize wi men, m pa panse si mwen te gen gwo kòlè konsa. Sa k pase mwen se menm, w ap bat mwen? Non, non m pa bat mwen se. Yo, m ale, m ap eskize mwen men. Si w pèdi chans ou la, e pa fòt mwen non. No, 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 no.